transport ship gets back. No one cares about your blood there. You'll be safe there. You won't, Clark. If we go back, Tag will friend. kill you. I know it sucks. Who you wanna tag? But sometimes there are no good choices. If anything happens to me, you need to find my mom. You find Abby, okay? Do you understand? Here. Thought you said he was here. He was. Hello. Hello, guys. Hello. The signal went dark again. I'm guessing he's caved. Pow, pow, pow. Hello. At least that's what I would do. Kòm mwen gen moun k ap monte, so mwen pa gen anpil tan nan men m. Se sou mouvman mwen ye. So, hi! Let's finish this. Teisha, gen lontan m pa wè w, wi, pitit, sa k ap fèt? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, gen lontan nou pa wè, wi. Sa k ap fèt? Salye tout moun ki fèk monte yo. Hey, Nikki. Hey, Mariza, kòman w ye? Joel, comment vas-tu? So, m ta swete nou pa gen pwoblèm si m ap salye nou anba live lan. Elvie, sa k ap fèt, chéri? Sa k ap fèt? Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Se sou pati m ye la, m sou mouvman, so m pa vin pou m rete. Hi, hi, Falen. Hey, Melissa. Hello, people. Hello, hello. Hello, hello. Eve, kòman w ye, Eve Charles? Melissa, how you doing, sweetie? Avan m kòmanse, m vle fè nou konnen perik sa ki nan tèt mwen an, se yon wedding wave li ye, depi w mouye l, li vin curly. Nou wè ti curl piti yo, depi w mouye l, li vin curly. So, jodi an, m pa t sou mouye l, so m kite l jan l ye an. M met nimewo telefòn mwen sou tèt live lan. Mwen gen yon new nimewo kounye an. So, si n ta renmen achte perik sa, rele m 22 pous e li pa vann chè. On lace front li ye, li pa vann chè. 199, 22 pous. Mwen gen moun k ap vann 18 pous pou 260, pakèt lajan. So, m pa vin kase ponyèt nou. M mete nimewo telefòn mwen sou tèt live lan. Cheve sa, nou ka rele m si nou renmen l. S on lace human hair. Ou ka mete koulè ladan, ou ka pase fè ladan. 22 pous lan pou 199 dola. Ok? Rele m, rele m, rele m. So, m pa vle mouye l, se sa fè nou pa wè li curly, but si m mete dlo ladan la pitit, l ap byen bèl, byen bèl, ok? M pa vin pou m kase ponyèt nou. Nou ta renmen gen ti perik sa, rele m, nimewo telefòn nan sou tèt live lan. Ban m on call oubyen inbox mwen. Li pa sou sit lan non. So, w ap jwenn 22 pous sa, 199 dola. Antoulèka, ok. Kòm mwen pa vin rete, m vin fè yon ti lojik ansanm avè nou. Ann kòmanse pale, pataje live lan. Wou, bagay yo anpil. M konnen m gen lontan m pa monte. Bonswa tout moun ki fèk monte yo. Salut. M gen yon bon ti tan m pa monte, but jodi an, apre m fin tande live Manick Dòdoje an, mwen te oblije vin fè yon ti pale. Mwen pa fanatik Manick Dòdoje non, m p ap ba nou manti. But jodi an, li fè yon bèl live. M p ap ba nou manti. Jodi an, tout sa Mani Dodoje di jodi an, se bon pawòl l ap pale. L ap pale bon pawòl nan bon ti mamit, ok? Alix, Barbara, kòman nou ye, cheri? So, Mani frape anpil kote. Nan tout sa l t ap di nan live li yo. Li frape anpil kote. Tidou, salut. Li frape tout bagay ki enpòtan yo. Pou dayè, mwen menm pwoblèm mwen genyen ansanm avèk seri de fanatik, Alex, m pa renmen jès sa non, m pa renmen jès sa. M vin fè yon ti pale la, m pa renmen jès w ap fè a menm ditou, ditou, ditou. Ou bezwen al anonse yon lòt moun live, moute sou paj ou al anonse l, pa fè m sa. Si se mwen, m pa t ap fè w sa. Marie Michelle, my love, m rele w pa pick up. Marie Michelle, ou pa janm rele m back. Sa k genyen menm, ou anfòm kòkòt? So, gen anpil bagay k ap pase. Hi Andrea, how you doing? Gen anpil bagay k ap pase, pou laverite di nou, si Ti Mamoun ka rive nan pozisyon kote l rive a. Si Ti Mamoun met nan tèt li kounye a l se yon sipèsta tankou jan Mannie Dodoje di, lè l te parèt sou nou, l te parèt, kòman Mannie te di ankò? Li te parèt Obama, Michelle Obama. Lè l te parèt Michelle Obama, kounye a li vin chanje Oprah, kounye a se Cardi B, l ap jump from stage to stage. But, analiz nou pa fè an. Si se pa te nou menm ki te konn ap mache poste afè l, ou konprann? Si se pa nou menm, lè l fè yon bagay, n ap fè woy woy, n ap fè manifestasyon dèyè do l. Ki moun ki ta pral nan pale de Ti Mamoun? Ki moun ki t ap konn Ti Mamoun? Even though Ti Mamoun se yon engra l ye, li se yon bouzen chal anba chal. Madivin anba chal. So, si se pa nou menm ki konn ap fè bann rara, n ap fè manifestasyon dèyè do l. So, kote l ka rive jodi an, jiskaske jodi a li nan koupe avèk ex prezidan, li nan koupe avèk sesi, li nan koupe avèk sela, èske l t ap rive jis ki kote sa yo si se pa nou menm? So, sa Ti Mamoun t ap chèche an, li jwenn li nan men nou. Li jwenn li nan men nou, nou ba l free pwomosyon. Depi l fè yon bagay, nou ba l free pwomosyon. Depi l monte, li vin pran pòz se tifi kay mè li ye, nou gade, nou tankou m ta di w, nou egare. Tankou jan Mani di an, Mani di konsa ke n ap pede di konsa ke wi Ti Mamoun chanje. Kòman l chanje a? Èske nou rekonèt Ti Mamoun pou n ap di nou li chanje? Kote nou rekonèt li? Nou konn kòman l te ye deja? Kisa nou konnen de li menm? Nou pa konn anyen de li menm, besides nou wè Blondedy vin ansanm avè l sou entènèt lan. That's all you guys know about her. Apre sa, èske nou leve kote l te leve? Nou t al lekòl ansanm avè l? Nou konn pale ansanm avè l? Èske nou konn al vire ansanm avè l? No, you guys don't know nothing about the girl, ok? So kounye a, oh li chanje, l ap fè si, l ap fè sele la. Non. Jan nou wè Ti Mamoun ye kounye an, se konsa l te toujou ye. Se paske li pran nou pou egare, li pran vwal li met nan figi nou. So kounye an la menm, gen nan nou ki kòmanse retire vwal la nan figi nou. Kounye a nou vin wè pou moun li ye an. Ti Mamoun pa t janm te yon ti sen legliz. Thank you chérie, New Glow Max chérie, New Glow Max ki fè m bèl konsa, New Glow Max. Ok? Li pa fè sans. So, si Ti Mamoun ka rive kote l rive an, se akoz de nou menm. Nou fè twòp bri dèyè do l. Lè w byen gade moun yo pa kanpe sou anyen. Vrèman vre moun yo pa kanpe sou anyen. Depi kilè moun yo di yo gon videyo, yo bay preview videyo a, yo di y ap lage videyo an, videyo a pa janm ka tonbe. Poukisa? Paske pa gen resource. Yo pa gen resource Blondedy genyen an. A tout New Glow Max cheri, se a New Glow Max, tout moun konnen a New Glow Max mwen sèvi. A tout sa l fè pou l monte sou do Blondedy. Tankou jan Mani Dodo je di, se sou do Blondedy Ti Mamoun monte. Paske lè w byen gade, èske nou janm wè lè Ti Mamoun monte l ap fè live, l ap voye shade, menm si nenpòt 30 lòt moun t ap pale mal de li menm, èske nou janm wè l moute live pou l ap voye shade sou do moun sa yo? No. Nan mouda ki moun l ale? La, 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 li rete nan mouda Blondedy Ferdinand. Poukisa l rete nan mouda Blondedy Ferdinand? Paske se Blondedy Ferdinand ki pou li, ki pou ouvè wout pou l pase. Lè l pale de Blondedy Ferdinand, lè l vin kanpe anfas Blondedy Ferdinand, nou menm kòm fanatik Blondedy Ferdinand, nou vin ba l valè tou. Sa k fè nou vin ba l valè? Paske tout sa l fè, n ap fè manifestasyon dèyè do l. Paske tout tenten l ap mache fè yo, se li konnen n ap siveye l, se tann n ap tann li pou n al pale de tenten l fè yo. E lè nou pale de tenten l fè yo, sa k vin rive kounye a? Li vin gen plis limyè sou li. Kounye a tout moun wè, o, entèl, entèl, entèl. Tout moun panse se yon afè, epoutan se pa anyen. Kiyès ki lakòz? Nou menm fanatik Blondedy yo ki lakòz. E m ap di nou ankò, si Ti Mamoun rive nan pozisyon kote l rive an, se nou menm ki lakòz. Koz kiyès, ki moun ki te konn Ti Mamoun avan Blondedy Ferdinand? Nobody. Kiyès ki te konnen l? Menm ti restoran ravèt li an. Bon mwen menm, mwen te rantre, mwen te rantre nan restoran sa, mwen di nou kilè m te rantre nan restoran sa. M te rantre nan restoran sa depi an 2000, 2005, 2006. Lè sa m pa konn si l te pou tout ko pou yo. Se pa yon restoran l ye. It's a hole in a wall. Lè w antre anndan, 10 moun pa ka kanpe anndan. 10 moun pa ka kanpe anndan. E anndan sal. Non sèlman li sal, anndan pa clean ditou. Anndan pa clean, yon ti bagay ou antre, si 4 moun antre, 5 moun pa ka antre. So fò nou sispann. Fò nou sispann, ou gen pou wè, kounye a, gen menm nan Blondedine yo deja ki chita k ap tann videyo ti mamoun nan sòti pou yo al fè woy woy, pou yo al fè bri dèyè do l, pou yo voye moun al gade videyo a. Fò nou sispann! Ban m di nou yon bagay. Kite pa ta gen Blondedy la, ti mamoun mouri frèt. Si Blondedy pa egziste ankò, pa gen ti mamoun. Ti mamoun ap tonbe plat sou mounda l. Cause first of all, tankou jan Mannie Dodojeu di, ti mamoun pa gen talan, ki talan ti mamoun genyen? E nou ka wè, lè ti mamoun sou stage, li pa ka menm interact avèk crowd yo ki devan l lan. She's not an entertainer. Li pa ka entertain nothing. Kiyès li ka, l ap entertain? L ap entertain tout vye epav ki sou entènèt lan. That's the only thing she feed off. E m konnen nou menm Ayisyen gen nan nou ki pa renmen tande laverite. E kot laverite an ye an, nou pap janm renmen tande l. Nou pa renmen tande l. Moun nan depi kilè moun nan di l gon videyo k ap fèt, videyo pa m ka sòti, poukisa? Paske pa gen kòb. Se gade ranmase y ap ranmase, y ap fè kèt. Kounye a m tande yè, ti mamoun mete yon post, li di konsa ke, oh si l jwenn 50 mil dola, oh l ap montre, l ap montre, l ap montre, l ap bay jòf nan bòbòt lan. Ti mamoun bòbòt ou plen malèj. Fanm pase sou bòbòt ou, nèg pase sou bòbòt ou, bòbòt ou plen malèj. Your bòbòt doesn't, pa worth 50,000 dollars. Maybe si w gen yon layaway plan pou bòbòt ou, moun a consider. Si w gen yon layaway plan pou bòbòt ou, pa gen pwoblèm. Maybe yon moun, mwen menm si w gen layaway plan pou bòbòt la, m ap ba w 1 dola deposit. E chak lè m sonje, m pa konn konbyen tan layaway ap pran, chak lè m sonje, m ap pase m ba w 5, 10. Kounye a w bezwen, se moun Facebook ki pou achte kay ba ou pou vin kanpe devan Blondedy. Menm moun ou di se employee ou li te ye an. E yon lòt bagay ankò nou pa konprann. Non cheri, si vizaj mwen te gen dechoukay ladan l, ou t ap wè l plen mak pitit, menm jan avèk Stéphanie. Si m ta nan dechoukay pitit, m t ap soul mèt dechoukay lan pou m ta wè pou tout po m pete, e ou pa wè po m pete, frekan. Èske ou wè po m pete la? Dechoukay se sa l ap mache fè, pete po moun. Ou wè po m pete? Grapyay, pa fout sòti anba live mwen an. Nou gon vye krèm n ap vann k ap pete kò moun, nou panse s on afè. Ou pa wè mèt dechoukay lan, tankou jan Mannie Delejeu di, mèt dechoukay lan, she's the smartest of all. Li pran ti mamoun, ap fè restavèk pou li, mache tout kote, pwomote, pwomote krèm pou li, li menm pou l fè lajan. Paske li menm li pa ka moute isit, li pa ka moute desann. Li chita yon kote l ap fè kòb. L ap use ti mamoun. Ok? Cheri, vye bagay ki nan je m nan, genlè w pa wè. E Gucci k nan je m wi, frekan. Linèt sa ka peye yon bil pou ou wi, frekan. Look, Gucci k nan je m pitit. Pa ranse la. Pa yon bagay kokorat la. Ok? On sèl bagay m konnen, di moman Blandine Odez yo sispann pale de ti mamoun, ti mamoun ap tonbe sou mounda l. E m di l, mwen di l nèt. Paske ti mamoun, se de blan, tankou m ta di w, ou konn wè lè w ap souse on zo, Blondedy s on zo l ye pou ti mamoun. Se souse l vin souse. Kòm yo rache zo a nan djòl li, yo rache ni zo a ni krèk la nan djòl li. Sa l pral souse kounye an. E bagay nou pa konprann nan mezanmi, ou wè jalouzi, jalouzi madivin, jalouzi madivin, jalouzi madivin. Haa! Lè w byen gade ti mamoun still damou, li damou fanm nan. Paske si l pa t damou fanm nan, tout kaka sa yo l ap fè pou atansyon, li pa t ap fè yo. Paske lè yon moun cut you cut, lè moun nan cut you off, moun nan go about their business, you should go about your business too. Se paske w damou, ou still damou, ou sonje bòbòt lan. M pa kache di nou, genlè grimèl la genlè dous. Pou tout fanm sa yo ap goumen pou grimèl la, grimèl la genlè dous anpil. Grimèl la genlè dous anpil. Paske nou ka wè, depi lontan ti mamoun ap fè jalouzi pou grimèl la. Li fè jalouzi pou Mani. Tout moun ki kanpe pre grimèl la, li pa t dakò. Li te tounen yon bodyguard. Paske li pa vle moun manyen fanm nan, li te vle tout pou li, li pa t vle share fanm nan ansanm avèk lòt moun. Li te vle tout pou li. So fò nou wè kounye an, the real problem ti mamoun gen ansanm avèk Blondedy. se fanm nan l renmen, ou konn wè, bon, nou menm ki fè eksperyans, nou pa konn wè lè w kite avèk yon nèg, lè w kite avèk nèg lan, epi tou ou vin santi w nan yon pozisyon, fò w tire revanj, paske jan nèg la kite ansanm avè w la pa t sipoze ale, ou vle tire revanj, ou di shit! Ou di shit, konsa nèg la leve l vire do l ale, li kite m. Kòman w ye koko dous? Pou di shit, konsa nèg la vire do l ale l kite m? Non, sa p ap rete konsa, fò m fè nèg la peye djòl li, fò m tire revanj, fò m sesi, fò m sela. Ti mamoun tèlman renmen Blondedy pitit. Ti mamoun tèlman damou Blondedy. Se yon bagay nou p ap janm ka konprann non. Lanmou l gen pou Blondedy, se yon bagay nou p ap janm ka konprann. So kounye a nou wè, bagay la se yon bagay pèsonèl li ye, se pa yon bagay biznis li ye. So nou wè tout hatred ti mamoun gen pou Blondedy an, se pa yon bagay biznis, se yon bagay ki pèsonèl. Akoz de jan l ap aji. Akoz vire tounen, li toujou ap, l ap gade, l ap voye pwen sou fi an. Fi an fè 2 zan li pa okipe w. 2 zan li pa okipe w, w ap anmègde mouda l. 2 zan. Nou tout lan gade tout moun wè k ap joure pou ti mamoun yo, se paske nou pa gen nen nan figi nou. Si n te gen nen nan figi nou, fò n ta wè ti mamoun se yon bouzen anba chal, yon bouzen anba ti vant. Yon madivin anba chal, yon madivin anba ti vant. Because she's fake. Mwen depi yon moun fake, I'm allergic to fake bitches. Depi yon moun fake, uh-uh, plas ou pa bò kote m. Paske w wè moun ki fake lan, l ka touye w. Moun ki fake lan, l ap gade, l ap fè konminezon pou l asasine w. Epi l ap manje, l ap bwè ansanm avè w. Ok? So pou tout moun k ap mache dèyè do ti mamoun k ap joure, nou se menm bagay la. Se pakèt bann anba ti vant nou ye. Kiyès ki parèt lèd la? Nan kisa moun parèt lèd la? Pa gen okenn moun ki parèt lèd. Paske nou menm, depi lontan, nou gentan wè karaktè Blondedy, nou renmen karaktè l jan l ye an. Nou asepte l jan l ye an. Blondedy moutre nou kisa l fè, kisa l pa ka fè. Ok? Se pa ti mamoun k ap vin pran pòz Michelle Obama l epi jodi an se Cardi B l tounen, l ap vole from stage to stage. Jiskaske l rive kounye a l ap konyen avèk ex prezidan, l ap konyen avèk this, l ap konyen avèk that. Whatever, whatever, whatever sa k vin devan l, li wè ki ka mete l kanpe anfas Blondedy, se sa l ap fè. Business woman nan. Oh nou bliye about the business woman? Non, Marie Michelle, kite chawony yo la pou yo toufe. Paske si m bloke yo la, yo p ap gon bagay pou yo pale de li jodi an. Pou tou lè ka, pou moun ki te vin di videyo ap tonbe jodi an, nou pa enterese de videyo sa, paske videyo sa pa gen gou ankò. Lè pou videyo a te tonbe, l pa t tonbe, kounye a la menm si l ta vin tonbe la, kou l ap kase depi anlè. Paske videyo a pa gen gou ankò, pa gen okenn moun ki enterese. Chalè videyo nou an pase deja. On moun ki ta pèdi tan l gade videyo sa san anyen w pa gen pou fè. Because kisa k pral nan videyo nou pral gade la? On moun, se dikte yo fè ansanm avè l, y ap aprann li ti mo pou yo kole ansanm lè l kanpe nan studio pou l chante. M ta renmen pou Tony Mix pa la pou yo mete ti mamoun kanpe devan mikwo. Nou pa te wè the last time ti mamoun te kanpe devan mikwo sou yon stage, kisa l te bay? Nothing. Li pa, fi a pa gen flavor nan li menm. Maybe the only flavor li genyen sou se krèk. But genlè menm nan kabann li ka boring. Lè w byen gade ti mamoun se yon moun ki boring all, I mean, either way. Sou kabann, 'cause lè w wè l kanpe kò l rèd, youn. Anfen, anfen, there's nothing there. Pa gen anyen la. Pa, there's nothing there. Pa gen anyen ki enteresan ladan. Pa gen anyen. Ou ka wè se yon moun k ap fòse. Ou ka wè se yon, ti moun se yon ti komik li ye. Ou ka wè se yon makak yo mete devan. Pou l al fè makak nan figi moun. Pa gen anyen la. There's nothing there. What's there? Kisa ki enteresan nan moun, nan ti mamoun? Pa gen anyen ki enteresan nan ti mamoun. Si ti mamoun te gen talan, se pa sou do Blondedy l t ap monte. Kiyès ti mamoun ye? She's nobody. E dosye Love and Hip Hop lan, mwen genyen l nan men m. M ka di nou kòman ti mamoun fè parèt nan screen nan. Kòm m wè l te di Mona Scott thank you. Poukisa w di Mona Scott thank you la? Paske kamera a pase sou ou? Yo, this bitch is hilarious. Paske kamera a pase sou ou, kounye a w di Mona Scott thank you. So e Mona Scott ki te kameraman nan? W al fè, gade, fi a tèlman fè, li tèlman mache dèyè do moun yo, li tèlman fè groupie dèyè do moun yo. Kounye a l al mete tèt li nan pozisyon kote moun yo al filme because one person ki nan show an, e m gen pou m vin avèk dosye sa. Dosye sa nan pla men m. E mwen menm pou moun k ap swiv yo, yo konnen mwen m pa janm bay manti. Tout sa m di, tout sa m di se laverite m ka kanpe dèyè do l. M gen pou m vin avèk dosye sa yon lòt lè. Kòman kamera fè pase sou Ti Mamoun nan Love and Hip Hop. Ok? Ou pa te gen script nan men w, you not getting paid for being a groupie nan Love and Hip Hop. Ou pa touche yon dola, pase kamera. E tout moun ki te anndan yo. Kisa k fè ou menm ou te pi espesyal pase tout moun ki te kanpe anndan yo, kamera te pase sou yo an? Kisa k te fè w pi espesyal? Pa okipe yo non. Kite yo sal kò yo anba live lan. Pou dayè, gratè se rans. Ti mamoun pa dous. Ou deja wè l pa dous. Li pa gen flavor. Ki flavor l genyen? Fanm nan kò l rèd. What else? Men gwosè fwontann tèt li. Bon, lè fi a pa gen cheve nan tèt li, she probably hard to look at lè l pa gen cheve nan tèt li. Li pa gen okenn flavor. Ki flavor l genyen? She don't have nothing to offer. Besides monte sou do Blondedy Ferdinand. That's all. E akoz nou menm tou kòm fanatik ki chita k ap pale de li menm. Mwen menm mwen pa moute live ankò, se pou rezon sa sèlman m pa moute live. Paske mwen menm mwen pa gen tan pou m vin nan pale de moun ki p ap itil anyen sou entènèt lan. On moun, manmzèl engra, men pou rezon plis ke fè m pa renmen l. Li engra, epi l fake. Ban m poze, ban m mande nou yon bagay pou moun ki nan hip hop ameriken an. Èske nou pa te wè yon lè Nicki Minaj te kontre ansanm avèk Lauryn Hill? Kisa l te fè lè l te kontre avèk Lauryn Hill? Li te mete l ajenou devan Lauryn Hill. Poukisa Nicki Minaj te mete l ajenou devan Lauryn Hill? Li te mete l ajenou devan Lauryn Hill paske se Lauryn Hill ki ouvè pòt pou anpil nan atis fanm sa yo k ap fè aktyalite jodi a. So li respekte sa. So lè l rankontre avèk Lauryn Hill, li bay Lauryn Hill respè a. Paske li pa yon fanm ki engra. Li konn kiyès ki ouvè pòt pou li. E m ap di l ankò. Ti Mamoun sispann. Sispann itilize Blondedy Ferdinand pou bay mari w manje, pou achte bòz bay mari w fimen. Sispann moute sou do fi an pou bay pitit ou manje. Sispann moute sou do fi an. Bann engra, bann ti sousou, ou menm avèk tout fanatik ou yo. Bon, lè n ap swiv, nou pa wè seri de moun k ap swiv Ti Mamoun se menm jan ansanm avè l yo ye, yo engra, yo ti sousou. Yo bliye. Nou bliye si e Blondedy ki mete Ti Mamoun la. Nou bliye before that, pa te gen okenn moun ki te konn kiyès ki Ti Mamoun nan. Si Ti Mamoun ka rive jodi an, l ap vole from stage to stage, l ap mache fè groupie dèyè do tout moun, tout moun li konnen, depi l kanpe bò kote yo, they might shine a light on her. L ap mache souse tout kòk nan lari an, l ap mache souse krèk Rachel nan lari an, l ap mache konyen avèk prezidan an. It's because of Blondedy. That's it. Ki kote, bon, ki sa Ti Mamoun te ye, ki sa l konn fè pou Ti Mamoun ta kanpe sou stage kounye a? Moun yo deja wè Ti Mamoun se yon makak ou ye, yo pran w, lè yo pran w pou vin nan fèt, or whatever, they know you ain't bringing nothing. Ki sa w bring? You don't bring shit. You don't bring no entertainment. You don't bring nothing. Pou tout moun k ap pale, joure, whatever, si n ap chèche bouzen avèk Madivin, al anba ti post, al anba live Ti Mamoun, ale nan paj li. Because se li menm ki rizyèz, se li menm ki anba ti vant. So, you guys need to go talk to her. Pa vin anba live mwen pou n ap vin manke m dega. Paske m ap pale ansanm avèk manman rizyèz nou an. Fake bitch nou an, fake madivin nou an. Pa fout vin ranse la, merd. E nou pa vle tande laverite. Kisa moun ki di kisa Blondedy ye an, Blondedy pa anyen, e men kiyès ki fè Ti Mamoun? So Blondedy se yon bagay li ye. Si l ka fè, si Ti Mamoun ka kanpe jodi a, l ap konyen avèk ex-prezidan, Ti Mamoun k ap souse krèk Rachel, jan yo rele l lan, avèk lòt latriye m pa konnen an. Se Blondedy ki mete l sou moun ki fè moun konnen l. Marie Michelle se moun pa m li ye wi, moun k ap di m bloke l lan, m pa ka bloke l non cheri. I bet you I can bring more, and I'm not fake, bitch, And I'm not fake. Okay? And I'm not fake. Believe that. W ap vin di kisa m ka bring. Ou gon vye manman rizyèz k ap mache, k ap mache fè yon pakèt bann tenten nan sosyete an, k ap pase sou do Blondedy pou l fè degoude, pou l bay nèg li an fimen boz, kounye a w vin mande m kisa m ka bring. Konsyans, I can bring that. Lè yon moun fè pou mwen, I can bring that. M konnen sa, m recognize sa, m recognize li. Believe that. Li depase Blondedy nan kisa? Koz li t al kouye avèk Martelly an, èske l kaka nan palè a deja? Èske, bon tout tenten, bon Florence al kouye ansanm avèk yon prezidan, avèk yon ex prezidan, pye l pa janm touche palè a. What they tell you? L ap kouye avèk yon prezidan, epi l ap vin mande moun kòb pou l al bay depozit sou kay, an se nou menm ki pou ba l kay? So what they tell you? Sa vle di w se yon bouzen koko kaka, se yon bouzen sal. Ok? Li se yon bouzen sal. Ou pa ka ap kouye avèk ex prezidan epi se kay bèlmè w ap dòmi. That's not right. Ou pa ka ap kouye avèk ex prezidan se sou Facebook w ap vin mande moun kòb pou bay jòf koko w. E koko ki t ap drive tout nan lari an. That's not right. Seriously. Ou pa ka ap kouye avèk ex prezidan. Lè w byen gade, ou wè Marie Florence lan, se yon pimp li ye wi. Menm jan ou wè, kòman fi an rele, fi ki gen krèm k ap pete po moun nan. Dan bourik. Menm jan ou wè dan bourik ap pimp manmzèl lan. Yo anraje. Because yo wè manmzèl se yon ti sina koko santi l ye. Yo wè sa. Yo wè yo ka pimp manmzèl pou yo viv sou tèt manmzèl, pou yo manje sou tèt manmzèl. Se pou rezon sa. Paske lè w byen gade dan bourik, li gon pitit, dan bourik gen 2 bèl, m pa konnen 2 bèl tifi. Ok? Li pa, ou pa, li gen youn ki rele Princess ki gen biznis. Nou janm wè l vin kanpe sou entènèt l ap pwomete biznis pitit li? Jamè. Nou janm wè l kanpe l ap vin defann pitit li sou entènèt lan? Jamè. Pou ki rezon? Genlè paske enterè l ap jwenn nan manman madivin nan li pa jwenn li nan men pitit li an. But she should be ashamed of herself. Paske pa gon pitit, gon bèl grenn pitit konsa. She's a business woman, ok? She's a business woman. Kòm manman l, ou pa ka kanpe dèyè do l pou pouse l. W ap pouse madanm ou. Kòm ti mamoun se madanm ou, w ap pouse madanm ou. That's sad. No, really, it's sad. Non, li sad anpil. Pou gon bèl grenn pitit konsa, li gen biznis pa l. Tan pou ta pran pitit lan pou voye l pou moute l anlè, non, ou desann pitit lan, se ti mamoun rizyèz w ap defann. Vire tounen depi moun pale avèk ti mamoun, ou gentan moute ou pral nan simityè. M tande nouvèl la rive, m tande Nerline find out. Se dan bourik ki fè maji ki separe l ansanm avèk Mass Konpa. I'm not surprised. Pase dan bourik so desperate she would do anything. I'm not surprised at all. M pa surprised si se dan bourik ki t al fè maji vre pou separe l. Seriously. Because yo tout lan gen anbisyon. Yo tout lan bezwen moute sou yon do moun pou yo pase. Nou pa te wè sa dan bourik fè pran egzanp. Pran egzanp. Do bourik sou do ki moun pou l te moute pou l te pase. Dan bourik sou do ki moun li te pas, li te moute pou l te pase, podyab. Lè l moute sou do sè Mona. Manti m fè? Enben se plan sa. 2, gade 2 zenglenda sa yo te fè pou yo te ka moute sou do moun, pou yo te ka fè kòb, pou yo te ka genyen piblis, pou yo te ka gen piblisite pou moun t ap mache dèyè do yo. Nou pa wè Dan bourik pran sè Mona, podyab li pran ti malere a non sèlman li fin use malerèz lan. Epi chak jou l ap lage, l ap, l ap lage, l ap lage maji nan mouda sè Mona. Ah, ou konnen m pa konn zen an dan bourik. Fi an vire tounen, w ap toumante fi an. Vire tounen, w ap toumante dam nan. Pou jiska mentnan w ap toumante, w ap toumante sè Mona. Paske w vle pou l ret anba, ou menm pou w monte. So, lè Nerline Laurent di konsa, ou fè maji pou separe l ansanm avèk Maskopa, I believe her. I believe she's telling the truth. Paske pou jiska mentnan, w ap gade, w ap sonde fi an nan dòmi. E li ban m yon komisyon ba ou. M de dènye fwa w t al sonde l la, l kenbe w, li biman w. M tande dènye fwa ou t al sonde l lan, l kenbe w, li biman w. Se sa k fè ou te ba l repo. Se sa k fè ou pa vin nan dòmi ankò pou w ap vin atake l. Gade, Dan Bourik se yon gwo malfektèz li ye wi mezanmi. Dan Bourik se yon gwo malfektèz li ye wi. Vire tounen l ap pèsekite fi an wi. E ou mechan. M pral ba w poukisa ou mechan. Paske menm si Sè Mona ta gen tout defo whatever but si krèm ou an ka rive kote l ye an se akoz de li menm. Se sou do l ou te pase. Se sou do l ou monte ki fè w ap vin vann vye krèm k ap pete po moun nan. Ou mechant anpil. And then ou konnen fi an gon pitit pou l okipe Ayiti. On sèl grenn pitit gason an l genyen pou l okipe pou l bay manje. Ou retire manje nan bouch fi an. Ou lè w retire manje nan bouch li, ou retire manje nan bouch pitit li tou, ki Ayiti an. And that's fucked up. Gon, gon je, gon Bondye anlè an ki wè sa w ap fè a l pa bon. That's fucked up. Ou pran fi an, non sèlman ou fin itilize l, Ou fè l siyen yon vye kontra, manman vòlèz. Ou fè l siyen yon vye kontra pou l pa vann krèm. Ou fè fi an chita l fè 2 zan pou l pa pwomote anyen sou entènèt lan. E lè w konnen fi an gon ti pitit pou l okipe pou l bay manje. Manman l mouri Ayiti. Li gen fanmi Ayiti pou l okipe. Ou fè l fè 2 zan li pa fè onkenn pwomosyon ou fè l chita ap fè l pou biznis li pa mache sou entènèt la aprè ou fin moute sou do l ou fin itilize non l pou pase and on top of that ou chita w ap fè maji w ap voye zonbi al atake l nan dòmi. Shell, tout moun konnen, fanm simityè a. Everybody knows who you are. Ou se yon malfektè, pi gwo malfektè sou Facebook. Si y ap chèche malfektè sou Facebook, yo pa al pran dan bourik, yo pa konn sa y ap chèche an. Seriously. E m konnen te gen anpil moun ki ta pral vin joure anba live lan, but guess what, you think I give a fuck? I don't give a fuck. Paske laplipa nan nou se pakèt bann restavèk, menm manje nou pap bouyi bay mari nou lakay. Nou chita lakay, ap fè, ap fè tchoul bouzen, restavèk bouzen. That's all you guys do. Ok? But guess what? You guys can kiss my ass. Pou tout moun ki fache yo, kite mele moun dam nou fache. Nou pa ka fè m anyen, nou pa ka manyen plim sou do. M tande se malfektè nou ye, nou this and that. Y'all motherfuckers can't touch me. Y'all motherfuckers can't do shit to me. And you better recognize, guess what? Real recognize real, bitch. And that, sa se pou tout. Manman kaka, sa se pou tout. Manman enpav. Bann rizyèz, bann fanmi ti mamoun. Sa se pou nou tout. Get used to it. Dous Piman is in the house. And guess what? She don't give a two fuck. Depi y ap pale de ti mamoun, nou fache. And, lè w byen gade, ti mamoun pa pi bèl fanm pase m cheri. Paske avrè m ap gade la, li gen nenpòt 3 kouch manba nan figi l, li still lèd. Gen lè kote l t ale a pa t gen filtè at the time. Filtè yo pa te available pou yo at the time. Yes. No filter here, bitch. No filter. And I look good. Yes. Haters. Se yon pakèt bann tchoul madivin. Tank nou renmen fè tchoul. Se mantalite ayisyen an konsa menm. Nou restavèk. Kouman fè nou renmen fè tchoul bouzen konsa? Tchoul madivin konsa? Really? E paske nou engra. Bann ras ti mamoun, se moun krache nan djòl nou, nou engra. And I'ma say it again, san Blondedy pa gen ti mamoun. Kite Blondedy pa ta la, ti mamoun pap la tou. E nou menm ouvè zye nou pou nou wè, sispann bay ti mamoun views, because at the end of the day, se sa lap chache nan men nou. Bon ok. Poukisa tout moun kap pale de ti mamoun yo li pa reponn yo? Gade gade Mannie Dodoje sot fè yon live jodi an, ann gade pou nou wè si li pral reponn Mannie Dodoje. Poukisa li pap reponn Mannie Dodoje? Paske l konnen Mannie Dodoje pap klere pou li. Li konnen Mannie Dodoje pap limen limyè pou li. Mannie Dodoje pap ouvè pòt ba l pase. Kite se Blondedy ki moute vin di yon bagay la. Boom! A bitch l ap gentan moute sou Twitter l al bay repons. Poukisa? Wow! Poukisa? Antoulèka, nou mèt vin joure m pou madivin nou an. Li pa gen, li p ap souse krèk lan ankò. So, di l pou l move on. Di l pou move on. Di l Blondedy pa bezwen l fè zonyon pou li ankò. Di l Blondedy di konsa ke krèk li t ap souse an, ti tan pa l la gentan pase, kite yon lòt moun vin jwi krèk lan. Menm pou zonyon l pa bezwen l. Tell her to move on. Ok? Moun ki renmen l yo, di l pou l move on. Paske at the end of the day nou wè se renmen l renmen Blondedy. Nou wè love li gen pou Blondedy an, s on love. S on love ki tèlman strong. S on love ki p ap fini. Nou konnen sa. So move on. Pa okipe yo, kite yo joure. Kite, te kòm di nou kite yo joure. Mwen, tèt mwen renmen wè lè y ap joure m. Lè y ap joure m, yo fè m viv. Ou gen pou wè, lè m fini la, m pral anba live lan, gen anpil nan yo, m pral fout yo anpil kaka. Believe that. Gen anpil nan epav sa yo, gen anpil anba ti vant sa yo. Gade, m pa konn si se bòz yo sot fimen ansanm avèk Malon, ki fè y ap vin gade, y ap vin sal mouda yo la. Yo gen dyare la. Depi w pale de ti mamoun, yo gen dyare. Yeah, mwen di l, avan yè ti mamoun te gen nenpòt 3 kouch manba nan figi l. Li still parèt tankou yon kaka k chita sou yon tab. Mwen m pa gen poud nan figi m, s on ti lip gloss sèlman m pase nan figi m, m penyen cheve m, and I put my Gucci shades on. And what? E pa bliye m di nou, perik sa k nan tèt mwen an, li disponib, rele m anlè tèt live lan, 22 pous. Mwen pa mouye l non, so m kite l natirèl jodi. Li natirèl wave, mwen kite l m pa mouye l, but lè l mouye, se gwo koze. Rele m nan nimewo telefòn nan pou plis enfòmasyon, e m garanti w 22 pous sa, li pa koute under 200 dollars. E gen anpil nan moun k ap vann cheve sou entènèt lan, se pwent yo kase lace weave. M sot dekore l la, e ou ka pwat li tout kote, ou ka pwat li nan mitan, ou ka pwat li sou kote. Rele m nan nimewo ki nan tèt live lan pou m ka ba nou plis enfòmasyon de cheve. Pa bliye, pase pran ti New Glow Max nou. www.newglowmax.com. The only way to go. So, e pou ti mamoun al chèche yon lòt moun pou l bay zonyon. Koz Blondedy di konsa ke tan pa w la li ekspire deja. Al chèche yon lòt fanm. Mwen tounen ansanm avèk Sheldon Bourik. Rete ansanm avèk madanm ou. M pa konn poukisa li regrèt Blondedy konsa non. Blondedy genlè te konn ap fè yon bon travay oubyen se koko a ki te dous. Koko manmzèl te dous pou ou anpil. Cause it seems like you can't get over her pussy. You can't get over her pussy. It's true. You cannot get over her pussy. Antoulèka, nou konnen kiyès ki real lan, e jodi an, nou wè kiyès ki fake lan. Moun ki vle kanpe ansanm avèk fake yo, fè wout fake lan. E moun ki vle kanpe ansanm avèk real yo, kanpe ansanm avèk real yo. Epi that's it. Epi that's it. Moun nan gon pakèt bann fanatik san lajan. Menm kòb yo pa gen. Mache fè kèt, vire tounen Cash App. Vire tounen Cash App. That's all you guys do. Thank you everybody. I'm about to go about my business. M ap di tout haters yo ki te vin joure an, I love you guys. E pa gen youn nan nou la ki pi alèz pase m. And sa k pa kontan an anbake, tankou nèg ki te konyen Florence lan. Y ale di sa k pa kontan anbake. If you tryna blow my mind, I don't care. If you tryna blow my mind, I don't care. Anyways, epav yo, al benyen tande. Go wash your ass or something. Cause gen anpil nan nou, mwen ap grate nou santi anba live lan. Go find something to do. Peace. And I'm leaving. E m ap tann nou tou. Pou tout moun ki gen pwoblèm avèk ti live sa, monte sou bibit mwen. Vole sou do m. Sispann itilize Blondedy, mezanmi. Nou bezwen fè kòb pou n achte kay, al pann tèt nou nan lari an, pike mounda nou anlè. 'Cause that's what you guys do best. M pa konn si se on fo zozo y ap foure nan mounda l, m pa konn si se on real kòk. Go find something and make sure you get paid. Si w ap konyen avèk on ex-president, you should be getting paid because lè w gade timoun li yo, timoun li yo ap byen viv. So you should too. I don't care. Hey, hey. Wouyy, m ale tande mezanmi. Bye bye and peace. Wouyy, sa bèl. Bon, epav ki fache, gade ti tonton fache. I love you guys. I swear to God I love you. Kounye a, nou gen tout pwoblèm avè m la jodi an, e nou pa renmen tande laverite. Tout moun ki fache yo, you guys can kiss my fucking ass. Bitch!.